100 000 alè. Nou avè w. Ann ale, toujou sou Pixel, Tableau PVC. Si w poko gen ti aplikasyon sa, enstale l, ap ede w dekoupe imaj. Enstale Pixel la si w poko gen. Ann ale, n ap fè wout ansanm. Ya, ya, m la, m la, m la. E tablo sa m pral fè a, se sou 13 pa 19. Se sou 13 pa 19. Sa ki enpòtan se efè a, kòman m pral fè sa. Ann swiv avè m. Ale, nan mete background nou ble, tay imaj, antre nan tay. Ok, n ap pran tablo 13 pa 19. Ok, n ap ale. Depi nou metrize sa yo, konsepsyon yo p ap parèt building pou nou. Konprann? M deja sou 13 pa 19 la. M al chèche imaj mwen rapid vit. Ok, m antre nan galeri m. Ok, imaj sa m te gentan dekoupe l. M pral ban nou yon ti egzanplè. Kòman nou ka dekoupe l sou Pixel. Ok, sa m te gentan dekoupe l sou lòt ti aplikasyon. M ap montre nou sa sou Pixel tou. Depi imaj la nan yon fon ki senp, Pixel ka fè l. Ok, ann wè l ansanm. Nou pral dekoupe l sou Pixel. Swiv byen etap yo, kòman m fè yo, gade kote ti pous la lonje nan meni an. Ok. Ya, nou wè? Ok, m peze, m retire koulè a. Se koulè a m ap retire, wè. M annik retire koulè a. Swiv byen, swiv byen, wè. M retire koulè a, e sa anlè a, se sa m te dekoupe nan ti aplikasyon an. Wè kòman m dekoupe sa nan Pixel. Depi imaj la sou yon fon senp, n ap ka dekoupe l sou Pixel. Baton. Wè l rapid vit. Bon, m wè kiyès m ta pran la pou m fè sa m pral fè a. Ok. M ka kenbe premye a, m ap pran premye a. M ap pran premye a. Ok, ann prepare tablo nou. Ann prepare tablo nou. Di m sa w pa renmen ak sa ke ou ta renmen m fè pou ou nan kòmantè, kisa k parèt difisil pou ou nan tablo PVC. N ale, m ap ajiste imaj mwen. Ok. Ok, m ap prale ti boul la. Ok, sonje m te di nou sèvi avèk ti pwen sa yo pito pou n pozisyone imaj yo, pou men nou pa plede ap souke yo. Konprann? Pou men nou pa plede ap souke yo. Ok, m wè m kopye lòt la. Sa vle di m fè yon kopi. M fè l pi gwo pase premye m te gen an. Ou wè sa m fè a? M fè l pi gwo. Ok, swiv byen, wè. Ok, m chèche gòm. Apre sa, m antre nan gòm nan, m pral pran ti efase nan anba a, epi wè kòman m fè gòm nan, gade anlè kote ti pous la ye a, nou wè l. Epi, n ap efase. M efase ti pwent anba a. Ok. M ta dwe efase yon ti kal ankò. Ban m wè. Ban m efase yon ti kal ankò. Ok. M efase yon ti kal. Ok. Bon, n ap ranje imaj nou. Vwala, n ap ranje imaj nou. Sonje m di dezyèm kopi m fè a, m fè l pi gwo pase premye a, ok. M desann nan opasite a, nou wè l. M desann nan opasite a, ban m mete al 35. Desann nan opasite a. Sa vle di m fè l pi pal ke premye a. Nou konprann. Ok, ok, m pral pase pa dèyè. M te montre nou kòman nou pase pa dèyè. N ap wè kote ki make a l'avant, à l'arrière. Nou kreyòl, nou konprann? Ok, la mwen lòk imaj mwen, m ap lòk yo pou men m pa souke yo. M pral fè ti efè blan, wè. M ale nan desen, m agrandi sa yo, epi m chwazi yon koulè blan. Chwazi yon koulè blan pou m fè yon ti boul. Wè ti boul la m fè a? Epi m valide, epi m pral gwosi ti boul la, wè. M rale l, m ap ba l gwosè. Ok, la nou pase ti boul la pa dèyè. Nova Salvador. Nou wè l manke parèt klasik toujou. N ap desann, n ap fè ti desann. Ya, tablo a prèske fini la. Tablo a prèske fini. Wè, m konseye nou depi n ap fè tablo PVC, fè kliyan ban nou bèl foto, foto ki nan bòn kalite, konprann? Bèl foto, paske se fòk foto a fè tablo a bèl tou, konprann? Pa pran nenpòt foto, WhatsApp flou, bagay sa, wè tablo m fini rapid, vit. Di m kòman nou renmen travay la, kòman nou panse l. Konprann? M konseye nou gade videyo, telechaje yo, gade yo, regade yo, epi gade kote ti pous la endike nou.